Ok, so, kòman nou ye tout moun? So, jodi a la, mwen vin pataje ansanm avèk nou 5 pi gwo hit nan listwa Djakout Number One selon Pouchon. Ann ale. Premye hit la, kisa li ye? Se La Familia. Tout moun konnen La Familia se yon mizik ki vrèman ret grave nan tèt tout Ayisyen. Tout Ayisyen prèske konnen mizik sa pa kè. Paske La Familia a lepòk, li t ap frape e li t ap byen mate vrèman vre. So, La Familia te rive yon moman, li te pran tout Ayiti. Sa pa gen manti nan sa. Dezyèmman, n ale nan Biznis pa m. Biznis pa m la, franchman, se bon hit tout bon la, Ti Pouch pa fè manti nan sa. Biznis pa m se yon gwo hit vrèman vre nan listwa Djakout Number One. Twazyèmman, nou gen Louwe Kris la. Louwe Kris la, nou konnen se yon hit tèt chaje li ye vrèman vre. Louwe Kris la te pran tout Ayiti. Tout moun se te Louwe Kris la. Mizik sa t ap fè yon pakèt pale anpil. Nou gen katriyèmman, se Mannigeta. Mannigeta, franchman, se te bèl mizik. E bagay malè nèt. Nou gen senkyèmman, se Ma Seule Folie. Jan nou sot wè l la, so 5 pi gwo hit sa yo, gen fanatik ki pap aksèpte yo, konsa tou gen fanatik tou ki kapab dakò ansanm avèk Pouchon.